Lage m, machè. Ou pa bat mwen. Ou p ap lage m? Fè m lage w non sou towo. Lage m. M p ap lage w, bòs. Ki briganday sa? W ap pran swen pito w. Talè. Gade koze. Vwazen, vwazin, ki briskonday, ki eskonbrit sa nan lari a? Toujou anlè. M pa konprann. M wè manzè kenbe m dèyè tèt tankou se lapolis ki kenbe moun nan gonn. Ou dwe, vwazen. Gen lè m dwe. Ou p ap lage m? Ey, fè bagay m di w m p ap lage w. M ap fout ou kou. A presyon w ap bay. M ap fout ou kou. A manti. Mezanmi, fòk nou kalme nou. Di m sa k pase a non, mezanmi. O mwen m ta. Zanman m koze pa pou ou ban m eksplike w sa k pase menn. Monchè, sa gen plis ke 2 zan. M chita kay an m, lè m gade m wè manzè parèt sou mwen. M mande sa k genyen. Kounye a manzè vin di m, o, James, gon dyaspora k vini la, li sot lòt bò, li pa ka fè pitit, li bezwen yon fanm Ayiti pou l fè yon pitit. Wi, yon dyaspora, vwazen. Wi, yon dyaspora. Kounye a la, m di, o, kòman sa? Kounye a li di m, wi, dyaspora pa ka fè pitit, li ofri m si m fè yon pitit pou li, l ap ban m rezidans, l ap marye ake m, l ap al lòt bò ake m. Ou konnen yo pa vle wè lòt bò, yo pa vle wè rezidans. Kounye a la, li bezwen ale, li tcheke m, o, pou m fè malèt vavèy, pou li ka gwòs, pou li ka bay nèg la swen vit la. Kounye a m di, o, mwen menm, mete m wo, mete m ba wi sè m, m pa gen soulye po pistach pou m moute pi wo legliz. Wi, ou pridan. Egzakteman. Kounye a m di non. Li di, a, ou pa bezwen pè, pa gen anyen k ap pase. M di non wi sè m, paske m poko prè pou m fè pitit. M pa nan zen pitit. Kounye a li di se pa ou, se nèg la l ap bay. Kounye a m dakò, se kòb an m tou l ap ban m. Kounye a, egzakteman. Kounye a la pitit la fin fèt. Sanble nèg la pa yon gwo Jan Wobè, li pa yon gwo Jewòm, l ay fè tès APN pou pitay. Pandan l ay fè tès APN nan. Se pa tès APN, vwazen, se tès ADN. Sa li pa ka di. Wi, kounye a l ay tekste pit la, li wè pit la pa pou li. Kounye a la manzè vin kenbe m la, o, pou m ay swen pit la. Pou m marye ak li, se mwen ki papa pit la. M te fè pitit ak ou. Sa k fè pit la? Non, non, men vwazin, nou pa bezwen nan chire pit. Se sa fè m vin la pou m konnen sa nou genyen. Ou konnen sou katye a se yon fanmi nou ye. Vwazen, solisyon an pa lòt ke marye avè m, pran swen pitay. Kòman pou m marye ak ou pou m pran swen pitay? Talè, talè, vwazen. Ou tande wi, James. Ah, mezanmi. Mwen menm, mwen menm se yon espèm m vann ou. Se yon espèm m vann ou. M pa fè pitit avè w. Se yon ti dlo m vann ou. Kòman pou m te fè pitit avè w, m te vann ou pitit. Fò ti tande m. E, vwazin, ou mèt lage vwazen. Kòman pou m lage l la? Vwazen, m p ap lage l non. Non, ou mèt fon ti lache pou nou ka. M p ap lage l. Mwen se ak ou m ap pale, fò m poko eskandale la. Pou nou ka eseye jere pwoblèm nan. Se kòmsi nou pa bezwen nan bay chire pit mezanmi nan goumen pou tout bay. Vwazin. Ok. Vwazin, ou fè m lage l. E, vwazin, jan m ap analize dosye a, bagay la gen 2 volè ladan. Premye volè a, vwazen an, se vann li vann ou. Vann ki bay? Ou menm, se achte ou achte. Lè w fin achte yon bay vwazin, ou bay moun nan kòbay. Èske moun nan gen bay pou ou avè w ankò? Non! Sitou sa gen plis ke 2 zan. Kounye a machandiz ou gate. Sa se ou. E se revandè ou ye, se achte ou achte nan men m. M pa konn si ou pa achte nan men lòt moun. A ben se sa. Kounye a la, lè ou achte nan men lòt moun, machandiz ou gen pwoblèm kounye a la, w ap vin dèyè m, m ay likide avè w. Machè degaje w tande. Ou gen rezon vwazen, ale. Kòman yo ale a vwazin? Poukwa, bon m di w, lè w fè l ale a, ak kiyès mwen marye? Kiyès k ap pran swen pit la? Oh. An se pwoblèm marye w gen? Gade vwazen, ou wè nan fanmi an, pa gen moun ki pa marye. Depi w fè pitit, ou marye. Kounye a la, m prefè manman pitit pou nèg. Oh. Vwazin, ou pa konnen nou gon sovè an Ayiti? On moun tout moun? Nenpòt pwoblèm ou gen ka ede w. Nou gon sovè on moun tout moun, kiyès li ye? Frè Luckson, zòn pa fè moun. Men la vwazen, frè Luckson ou pa konnen se moun ki pa kapab, se moun ki pa genyen l ede. Kote mwen menm li ta pa ede sa? Tankou la ou genyen? Non m pa genyen, men depi m parèt devan frè Luckson li pa pa ede m, l ap panse m genyen. Vwazin genlè se egare w ye. Kounye a w pran 2 vye debach ou met sou ou la, 2 vye ranblè, fè figi w blanch si w konn se mò k sot nan simityè. Etire vye bay ke alonj sa yo nan tèt w la. Epi frè Luckson ap tou wè w se yon moun ki nan bezwen. E frè Luckson, l ap ba w nèg, l ap marye w, l ap ba w kay. Al jwenn frè Luckson zòn pa fè moun. Baba!